Bonjou, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou nou, se kòman pou nou fè YouTube nou brile mwens entènèt ke Facebook. Pa bliye mete yon ti like nan videyo a e si w fenk dekouvri chanèl Rovenson 509 la, abòne, klike sou ti klòch de notifikasyon an pou w pa janm rate yonn nan videyo nou yo n ap poste sou chanèl la. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Zanmi m yo, nou retounen aprè poz la. Jan m te pwomèt nou an, videyo jodi a se kòman pou w ka fè pou YouTube ou pa brile anpil entènèt. Nou prale sou YouTube. Lè nou rive sou YouTube, zanmi m yo, n ap chache videyo nou pral gade a. La mwen jwenn yon videyo Chris Brown, mwen pran videyo Chris Brown nan. Mwen pral chwazi videyo ke mwen bezwen an. La mwen chwazi videyo sa, mwen klike sou li. Mwen stop videyo a, se jis pou videyo a pa deranje nou. Lè w ap gade la, w ap wè 3 ti pwen, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo. Epi w ap wè yon kote ki make kalite, epi w ap wè kote li make otomatik, w ap klike sou li. Si w wè pa m nan make 360p, se paske videyo pa m yo se sou 360p mwen gade yo. N ap klike sou li. La w ap wè yon kote li make 144p, epi w ap wè kote sa make 240p, w ap wè sa kote sa make 360p, epi w ap wè yon lòt ki make 480p, epi w ap wè yon lòt ki make 720p. Gen yon lòt ankò ki se 1080p, se paske videyo Chris Brown mete a, li pa mete l nan 1080p a, sa k fè w wè li pa moute. Si w klike sou 144p a la, si w ap gade yon videyo sou YouTube, ou prèske p ap brile entènèt paske 144p a pa brile anpil entènèt. Sèlman ou kapab wè imaj la flou, men li p ap brile entènèt. E si ou ta klike sou 360p a, w ap gade yon videyo nòmal, nòmal, sa vle di nan 144p a, w ap brile mwens entènèt ke 360 lan, e nan 720 an, w ap brile plis entènèt ke 360p a. Sa vle di, pou gade yon videyo sou YouTube, ou pa bezwen anpil entènèt. Men sèlman, se konn kijan lè w ap gade videyo a, w klike pou konnen sou ki kalite w ap mete videyo la pou w kapab gade l. Mwen panse videyo sa se yon videyo ki vrèman enteresan pou anpil moun, sitou moun ann Ayiti k ap fè ti plan 9 goud, k ap fè lòt plan, ki pa vle brile anpil entènèt, ki toujou rete sou Facebook, ki toujou rete sou WhatsApp, yo di mwen p ap moute sou YouTube paske YouTube brile twòp entènèt. Enben avèk sekrè sa w ap moute sou YouTube alèz, ou p ap brile entènèt. Si w ap telechaje yon videyo, trè fasil, ou kapab chwazi nan ki p w ap telechaje videyo a, ou p ap brile anpil entènèt, w ap brile mwens entènèt. Mèsi zanmi m yo paske nou gade tout videyo a. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.